Bonjou, bonswa tout moun ki fè pati fanmi Ayiti Literè a, kouman nou ye? Jan nou konnen l deja se Jean Pierre Nibelo k ap prezante n yon nouvo videyo. Jodi a mwen gen lonè pou m prezante n yon gwo potorik gason ki se premye ekriven ayisyen epi tou li se yon istoryen. Nou vle pale de Louis Félix Mathurin Boiron Tonnerre. N ap fè yon koudèy sou lavi Boiron Tonnerre ak kèk zèv li kite pou nou. N ap fè yon ti pale tou de angajman li te pran soti nan planifikasyon jouk rive nan pwoklamasyon endepandans peyi a. M ap mande w kòmante, abòne, like. Epi pa bliye pataje pou plis moun ka jwenn videyo sa a. Konsa sa ap ede fanmi Ayiti Literè a grandi. Louis Félix Mathurin Boiron Tonnerre fèt nan dat 6 jen 1776 nan vil Tòbèk, depatman Sid, peyi Dayiti. Li se premye ekriven ayisyen epi tou li se yon istoryen. Li fè pati premye peryòd literè ayisyen an ki rele pyonye osnon sedoklasik. Kote non Tonè a sòti menm? Pandan ti bonòm lan te bebe yon loray tonbe sou bèso l. Papa l ki se yon charpantye ki rele Mathurin Boiron te tèlman sezi wè pitit li a pa t blese tou ba li non Tonè. Boiron Tonnerre se yon metis. Li fè etid li lan vil Pari nan Collège de la Marche. Gras ak tonton l ki se tou parenn li, Louis François Boiron, ki te nonmen depite koloni an lan peyi Lafrans, pandan l pral syeje tou ale ak fiyèl li Mathurin Boiron. Boiron Tonnerre retounen lan peyi a nan lane 1798. Li te jwenn fanmi l yo kite Tòbèk yo t al viv Sen Lwi di Sid. Li ta pral rankontre Desalin pou premye fwa nan dat 5 jiyè 1803 nan Kongrè Kan Jera, ki se yon etap enpòtan nan rasanble fòs pou te kapab goumen pou libète ak endepandans peyi a. Kan Jera twouve l sou yon ti montay ki pa twò lwen lokalite Pemèl nan vil Okay. Yo konsidere l tankou yon lye senbolik, paske se la chèf lame endijèn nan Jan Jak Desalin te rankontre kòmandan Nicolas Geffrard. Tanperaman Bwawon ak lanmou pou l pale kreyòl yon fason gwosye ta pral chame Desalin, ki pa t pran tan pou te pran l nan sèvis li kòm adjidan jeneral epi kòm sekretè prive anperè a, li menm ki ta pral ekri Ak Endepandans peyi a. Nan dat 31 desanm 1803, jenero yo reyini lan vil Gonayiv pou yo te ka tande lekti Ak Endepandans lan. Boiron Tonnerre ta pral pran lapawòl epi li di, Pour rédiger cet acte, il nous faut la peau d'un blanc pour parchemin, son crâne pour écritoire, son sang pour encre et une baïonnette pour plume. Desalin li menm ki te tèlman kontan tande jan de pawòl sa yo reponn, Bwawon, se ou menm mwen chwazi pou fè pèp la konprann fason mwen wè blan yo. Nan dat premye janvye 1804, yon gwo foul moun ak anpil jwa anvayi plas Dam Gonayiv. Sou kote lotèl Patri a se sèl palmis libète a ki t ap taye banda. Desalin ki te antoure ak jenero l yo monte lotèl Patri a pou l te pwononse yon diskou ki ta pral fini ak pawòl sa yo, Libète ou lanmò! Nou jire pou n konbat jiska dènye souf nou pou endepandans peyi nou. Boiron Tonnerre ekri Les Mémoires pour servir à l'histoire d'Haïti ki se yon zèv postim. Se Joseph Saint-Rémy ki pibliye l nan lane 1851, 45 an aprè lanmò Boiron Tonnerre. Se yon liv ki gen yon santèn paj. Li retrase yon pati nan revolisyon Sendomeng lan. Li retrase tou arive espedisyon Leklè a jiska pwoklamasyon endepandans peyi a. Yo konsidere Boiron Tonnerre tankou yon pwozatè. Yon pwozatè se yon ekriven ki ekri an pwoz. Yo arete Boiron Tonnerre nan dat 17 oktòb 1806, menm jou asasina Jan Jak Desalin nan. Yo mete l nan prizon epi yo ta pral touye l nan lannuit 23 pou rive 24 oktòb 1806. Li te gen sèlman 30 lane. Yo touye l ak kout bayonèt nan selil prizon an. Men, selon yon ekriven ayisyen ki rele Christophe Philippe Charles, avan Boiron Tonnerre mouri li te kite yon katren sou mi selil prizon an, ki pati konsa, Humide d'effroi, ce jour fait par et pour le crime, où le crime en riant immole sa victime, que peuvent inspirer tes fers et tes barreaux, quand un cœur pur y goûte un innocent repos. Kite n raple w, yon katren se yon powèm ki gen 4 vè. Malgre li mouri trè jèn nan yon kondisyon trajik, men non li rete grave nan anal listwa peyi sa, kòm moun ki ekri ak endepandans premye repiblik nèg endepandan mond sa. Vwala, se te tout sa nou te pote pou ou sou lavi Louis Félix Mathurin Boiron Tonnerre. Mèsi paske w te prete m tan w ak atansyon w pou gade videyo sa. M ap mande w kòmante, abòne, like, epi pa bliye pataje pou plis moun ka jwenn videyo sa. Konsa sa ap ede fanmi Ayiti Literè a grandi. N ap kase randevou pou yon lòt videyo.